M toujou di sa, gen diferans ant yon chantè ki konfime ak yon chantè ki reyisi, jan anpil moun ka wè l. Chantè ki konfime a, se chantè ki konn chante, ki konn konpoze e ki konn kijan pou l pran nòt ki wo yo ak nòt ki ba. An nou di se chantè ki konn mizik lan. Ki diferan avèk yon chantè ki reyisi. Chantè ki reyisi an, li bezwen yon sèl eleman lakay chantè ki konfime an. Pafwa, se yon chantè ki konn konpoze, menm lè ke li pa konn chante. Li rive pase, travay li reyisi, tout sa l fè, souvan, li rive reyisi ladan yo. Nan HMI lan gen anpil moun ki toujou ap pale. Mwen menm m gen 5 atis ke m renmen anpil nan biznis mizik lan. Sitou nan konpa. Nèg sa yo, yo reyisi. Pou mwen menm, se de chantè ki fè siksè. Menm lè anpil moun souvan di mesye sa yo pa konn chante. Roberto Martino, se youn nan atis ki pi senp. Pouchon Duverger, se youn nan atis ki fè plis tan nan djaz. Ou pa tande l te la, l al la, li kite sa, l al nan sa. Ti Joe Zeny, atis ki senp, ki sansib, ki respekte moun. Jay Beats, youn nan gran reyalizatè anpil moun ba l respè. Menm lè anpil moun ap plenyen ap di atis sa yo pa konn chante pou yo, pou mwen menm se 2 atis ki fè anpil efò pou pèmèt ke HMI la rive nan nivo ke l ye a. On moun ou ka pa renmen yo, ou ka pa apresye yo, ou ka di yo pa konn chante, ou ka di yo dis, ou ka di yo dat, men pou mwen menm, se 2 atis ki reyisi atravè zèv yo.